fè. Si w konnen ke ou pral vin konvèti, se poutèt pastè ou pral vin konvèti, se poutèt madan pastè oubyen pou yon mari, pou yon tonton, pou yon whatever sa l te kapab ye an, ou nan erè zanmi m. Paske pou bagay sal ki gen anndan legliz, si w pa konnen poukisa w la w ap fou. Ou p ap kanpe, ou p ap kanpe pou yon sèvis menm. Kote pastè ap kite madanm yo pou sè legliz, ok? Alright? Kote ansyen ap kouche avèk manm legliz. E pa ti gagòt, e pa ti mès ki genyen. Again, si legliz ou pa gen bagay sa yo, it's ok, m p ap pale pou ou ankò. Ok? So, ke Bondye kontinye beni legliz ou. Gagòt ki gen anndan legliz la ka can't even, epi kounye a moun nan fè je l chèch, li fin pran mari moun nan nan men l wi, epi l fè je l chèch pou l ap rantre, pou l ap pran pòz.